depandaman a ki lè ke n ap tande videyo sa. Non pa mwen se Rose Laurie Trévil, mwen se yon blogè. Nou toujou ap mande mwen, zanmi mwen yo, Rose, ou di m ou aprann pwodui e m wè pwodui w yo, yo mache, yo vrèman bon, ban m sekrè a. Mwen menm toujou di nou m pa kenbe anyen pou nou, jodi a m vin a sekrè a pou nou. Moun ki fè m aprann pwodui sa, ki ban m sekrè sa, non li rele Nati Esansyèl. Depi w ale sou Facebook, ou tape Nati Esansyèl, l ap moute vin jwenn ou, vrèman non l se Madam Sabrina. Esperyans mwen ansanm avèk li te vrèman, vrèman satisfè m, li vrèman satisfè m. Nan ki sans? Li moutre m byen etan kon pwofesè. Li ri avè w, li bay blag ansanm avèk ou, li reprann li pou ou, toutotan w ta di w, malgre mwen menm mwen te isit, an swa li menm li te Ayiti, li reprann pou ou, sa vle di li mete w dans le bain. E sa k te pi bèl toujou a, li ba w nenpòt 1 mwa edmi a 2 mwa, videyo still rete online pou ou. Whatever ou pa t la, ou pa t gen tan, ou te nan travay, ou ka reprann li over and over. Sa vle di, menm si w ap vin fè pwodui a, ou still gen tan pou reprann li ankò. E mwen gen tan reyalize pwòp gam pa mwen, pwodui pa m. An swa, sa se pwodui pa mwen, mwen gen tan reyalize nan Nati Esansyèl. Yon moun ki enterese, kontakte Madam Sabrina, non pwodui li se Nati Esansyèl, nan 509 38 42 28 39. Ou p ap regrèt. Sa vle di, medam, fè biznis nou, aprann fè biznis nou. Pa panse ke Facebook, YouTube an swa pral ba nou tout sa nou gen bezwen. Non. Yo toujou di w bon liv, ou pa jwenn bon liv free. Se menm jan lè w ap aprann yon bagay, pa rete sa w aprann free a, ou konnen yo pral ba ou tout bagay ladan. Mwen m te sezi wè de bagay m pa t ap janm konnen si m pa t peye kou a. Mèsi Madam Sabrina. E l gen yon lòt sesyon k ap kòmanse medam, pye kout pran devan. Pa bliye m di nou, rele li nan 509 38 42 28 39. Nou p ap regrèt. Bye bye!